Jungle. Nou te deja prevwa sa deja. E sa gen byen dè semèn, e m kwè nou tout ki la kòm jounalis, nòt la te al jwenn nou, kote ministè a te deja ap fè parèt on sikilè pou l te bay on mizangad a lekòl yo, pou te kapab evite tout konfli ant paran e elèv. Nou t ap pale de kesyon de konsyans. Nan sikilè sa a, kisa nou te di? Nou te di lekòl yo ki pa founi okenn sèvis, yo pa kab mande paran yo lajan. Nou konsyan tou, gen de lekòl ki founi sèvis, menm lè timoun nan pa t prezan, pa t gen klas an prezans, men ki te travay an liy ak timoun yo. Timoun yo fè devwa. Gen sa menm tou resaman annik rantre yo vin konpoze. Donk la ou konprann gon sèvis ki founi. Men on lekòl ou pa t janm ouvè menm pòt ou, ou pa t fè anyen ak timoun yo, ou pa kab mande touche. Ou pa ka mande pou yo peye septanm, oktòb, novanm, ou pa ka mande l. Donk nou te pran yon sikilè.